M ap tande albòm nan, lè m al sou Instagram m tande sa pa bon, sa pa bon. M al sou Facebook, sa pa bon, sa pa bon. M di ebyen mwen k mal tande. M di genlè paske lè sa m te sot nan yon aktivite, m di genlè paske m sot nan aktivite a zòrèy mwen fatige, m t ap tande bri. M di ban m tande l nan sware. Donk 2 zè di maten m kouche m ap tande albòm nan. M wè menm efè a. M ap gad, m di Wendy grandi nan plim li. M di sa k pase? Oh sa pa bon Dejou, sa pa bon, sa pa. Tout kote w vire men. M di oh, m di non, m di non, fò m fè ti analiz sou pwojè sa. Epi, sa m pral di a la, yon bagay ki dwòl li ye. M fè 4, 3 analiz sou bagay m di a. M gon moun ki rele m. Moun nan di m, monchè, w ap kraze karyè w, w ap sesi, w ap se lòt bò, patati patata, ou panche, ou sesi, ou sela. Pandan m vin santi se anje ki genyen. M konn ap fè pil videyo sou opak, pa gen moun ki di m anyen. Èske w konprann? Paske mwen renmen opak anpil. E m di tèt mwen, yo, gad jan misye vin ap ekri kounya. Misye ap ban m, misye gen yon pakèt bagay m renmen lè atis lan fè l. Lè nèg la fè redondans, li mete chak menm mo a nan lòt kontèks, lòt kontèks, m di bagay sa yo pa fasil. M pa kwè atant ki te genyen avan de Wendyy Fantom nan toujou la. M pa panse sa. Sa se youn. E menm epòk li te toujou la, li te toujou rap. E se menm rap sa jodi a anpil moun ap kouri pou li k pa chante konpa a. Yo di w li pa gen kòb, li pa gen sesi, li pa gen sela bwa. M panse l ap fè bri pou l fè, men gen yon kouch ke l pap atenn. Pandan, ann envèse l kounye a. On feat Bedjine avèk Rutshelle, l ap touche tout kouch yo, menm fanatik rap. Pandan yo nan yon pi gwo mache ke atis nou di yo. Ou ka toujou pa dakò. Ou ka toujou pa dakò. Nan di tèt ou sa, ekilib ki pa genyen an, deja gen yon lòt feat ki fèt ki enteresan, ki pa, lè w gon yon mizik ki gen Toby, ki gen Doc G, ki gen Fantom sou li, ou wè sa k pase, se kèk blogè sou Instagram ki poste l, pa gen okenn gwo bagay ki fèt pou li. E dayè sa k fè mizik lan te fè ti pale anpil, se paske genlè Toby te di l li anvi Wendy sou, li anvi Fantom sou yon beat. Sa m tande, m pa t kwè l. Blogè ap poste. On feat Fantom Wendy, l ap rete nan rap. Ah wè, men bon, men yon nèg gas, men yon nèg, misye gaspiye m nèt. Misye gaspiye, misye di wout terib avèk defi. Bèl mizik! M pa pale de bèl mizik, m ap pale de mizik k ap antre lajan, frè. M ap pale w de mizik k ap antre lajan, men. Ebyen frè, lòt, gon frè k di konsa afè Wendyy avo atant Bedjine nan. M pa fin kwè sa non. M pa kwè. Atant Bedjine Rutshelle la m pa kwè. M pa kwè sa ditou. Wendyy anraje, donk pa gen moun ki ka doute sou fanbase Wendyy, sou atant ke Wendyy toujou genyen. Men on feat Rutshelle Bedjine ap bon sou Wendyy nan a long tèm. Gon bagay m wè nou pa wè sou Wendyy. M toujou ap di l, on jou, petèt na je nou ap plis ouvri sou li. Wendyy, ou wè m te fè on pòs sou sa, m efase l. Wendyy pa nan etchenmay. Men son bagay, son deba nou poko pare pou li. Wendyy pa nan etchenmay. Wendyy vin gon pwofil tankou antikonfòmis. E pwofil antikonfòmis sa, li bon pou Wendyy nan yon sans, li pa bon pou Wendyy nan yon lòt sans. A kou tèm, wi. A lon tèm, petèt non. Men di m mete petèt. M pral esplike nou poukisa. Yon remak nou pa fè. Nou pa wè Wendyy soti Picasso. Li fè milyon views la nan 8 è de tan konbyen li te fè l? Plop plop. Apre sa kèk jou 2 milyon views fèt. Plop plop. ak konbyen, ok, ann di tèt ou yon mizik nan yon semèn ki prèske atenn 3 milyon views. Aprè konbyen mwa, konbyen views ou wè mizik sa fè? Yon mizik, si yon mizik prale konsa, ou ta di tèt ou se yon 10 milyon, 15 milyon views asire. Dènye mizik Wendyy genyen ki fè views yo epi ki kenbe nan views se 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 Lento wi. Kounya la gon bagay ki genyen. Gon bagay ki genyen. E pa paske rap li ye. Men kite m esplike w sa m ap esplike w la. Wendyy avèk pwofil antikonfòmis lan, Wendyy gen yon, m te pale de bagay sa deja, gen yon pwopagann entans ki fèt kont Wendyy an Ayiti. Wendyy vin gen yon etikèt. Mizik li soti pou l vin fè kòb pou l ale. Etikèt sa yo mete. Wendyy soti mizik, sa se, sa se medya wi. Depi w tande pwopagann entans se medya k fè l. Se yon fòm lavaj sèvo li. Depi Wendyy pral soti yon albòm, yon blogè pa menm bezwen gentan di anyen. W ap wè kèk moun parèt, a, 2 jou l ap vin fè. Paske yo gentan met sa nan tèt moun yo. Kounye a la, se fan bezwen Wendyy an ki konsome l. Plis, kòm li gen anpil moun, e avantaj li sa. Se sa k fè l pa plonje. Yo lwayal avè l, yo konsome l. Kounye a, lè moun sa yo fin konsome Wendyy, tout bagay fini. Tout bagay fini. Misye pa vin yon atis kounye a la ou ta di nasyonal kote moun yo di ok sa misye ap fè a m wè son gwo bagay lap fè nan mouvman pa gen sa dèyè l vre. Gon kanpay deni ou konn sa ke w pap wè kanpay denigreman kont Wendyy an paske l gen yon fan base kap fè bri pou li tou. E gen bagay e Gen bagay yon moun ki pa vle wè l pa wè l. Misye se youn nan atis la. Lè l al fè yon anons, pa gen gwo atis ki vin fè okenn pòs kòmantè anba bagay li non frè. Ou wè fanatik li vin yo fè sa y ap fè a. Gwo atis pa parèt. Avan l te konsa. Men pa gen sa non. Sa vle di, gon bagay. Nan bagay Wendyy a. E sa, se, m pale de sa deja. Petèt, sa ka pran, sa ka pran m ti tan pou m gen rezon a sa m ap di a, e pa sa m ta swete. Nou konnen se yon atis m apresye. Men depi moun nan, l ap, li kite kad òdinè lan. L ap fè yon ta de bagay moun pa t konn fè men menm e chapo. Men sa vin gen. M panse. An mizik egzale. Lè Wendy, Wendy gon presizyon ke Wendy pa pote. Lè Wendy m di fè, lè Wendy di m fè it san medya, li pa ajoute tradisyonèl. Wendy fè it a medya kanmenm. E pa medya tradisyonèl. Rezo sosyal son medya. Kounye a la, sa se epòk radyo. Wendy pase. Li benyen, gade, se te moman an. Ok? Epòk medya tradisyonèl la bese tou. E bagay sa w ap vin parèt nan 2, 5 an, ap vin parèt nèt. Sa mache pou Wendy. Kounye a la, se menm nèg nan medya tradisyonèl sa yo kounye a la ki vin gen platfòm rezo sosyal kounye a. E Wendy kenbe diskou a. E sa w di a menm li pa fè oken sans. Baky tipikman Wendy nan moman la, Baky pa reponn kòmantè moun, Baky pa aktif, pwogram ap fèt, Baky pa ladann. Yo toujou anba pòs Baky, sa w di a pa kenbe, venko. Baky se bon, se yon moun ka, yon 286 ka la, li fache men tipikman Wendy l ap repwodui la. Match, pa, bon, misye al pran nan yon pyèj. Pyèj la se pa soti al nan medya fason l te fè premye fwa pou l fè pwomosyon albòm li an. Se nan pyèj sa l pran. Wendy ap fè sa pandan yon tan, Wendy kwit nan sa l ap fè a, e depi avan, m panse Wendy te gen plis fanatik ke Baky. Depi avan menm bagay chinwa. Kounye a la, misye petèt santi silans lan avèk bri k ap fèt sou X yo, fè l santi l ka fè ekilib la etou. Se pa sa ditou. Men atis sa pa retire atis yo toujou aktif anba bagay misye. Bon, gen bagay m pa pral chwazi di pou m pa di m te gentan pwononse vye bagay. M panse gen kèk atis ki pral peye konpòtman yo genyen. Nou nan moman bagay chinwa de 86 la. Gen kèk atis ki pral peye konpòtman sa. M ap retounen sou sa m t ap di a, ban m tou fè sa m fè menm. Men kisa yo pral peye. Atis lan gen plizyè etap li dwe pase. Gon moman, se mizik ou yo renmen, yo poko renmen w vre. Ou wè tankou Fantom, moun yo renmen Fantom. Fantom mèt te vini li joure, gon gwoup moun ki dan dèyè l. Yo renmen Fantom. Moun yo renmen Wendyy. Wendyy te bat li di Wendyy, fanatik yo ap rele anmwe gad on king. Gen atis yo renmen menm. E m panse sa li rive nou ka site yon 5, ban m pran l pa sèlman atis. Tankou m ka al nan yon aktris. Tankou bann Fednaelle yo, moun yo renmen Fednaelle, pa fim li yo renmen, yo renmen Fednaelle menm. Ou wè sa m di w lan? Rutshelle menm bagay la. Men gen atis, depi l bay yon tenten, tout moun ap tou pase l anba tenten l lan. Yo poko renmen w. E mizik ou yo renmen. Gen de gwo lo ou pa rantre ladan yo, ou pral peye sa trè chè. Sa m di a la, e pa swete non m swete l. L ap fèt. Nou konnen mwen menm, s on jèn avize m ye, depi m di yon bagay, nou pral wè l pi devan. Non, yon bèl rale m fè avè nou la wi. Yon bèl rale m fè avè nou la. Gen atis ki met nan tèt yo yon bagay ki pa sa. Kounye a lè yo pral sezi wè, kounye a la jan kèk ti bòykotaj pral vini pou yo, paske yo antre kò yo nan yon moul ki pa moul pa yo. E atis ou ye, gon jan w dwe ye. Brèf, ann fèmen sa, pou nou pa fè pèsonalite, ann kite l la. Men se yon bagay m di pou anpil jèn atis pou yo pa antre nan kou sa. Fò w konpran, fò, sa rive a Chalen Bato tou. Mwen gon moun bay egzanp lan. Chalen Bato panse moun yo renmen l pandan e mizik li yo renmen. Li atake yon moun, moun yo renmen yo menm menm. Ok, ann avanse. Kounye a la, pou afè Venko di misye pa achte figi a, kisa k achte figi? Lè lòt mizik soti ou wè Baky anba pòs moun ap tweet? Non. Yo sa anpeche yo ba love, wi yo ba love. Menm jan pou Wendyy, Wendyy pa tweet anba bagay moun, Wendyy pa atake moun, li pa fè anyen non. Kisa pa li achte figi. Men menm m panse bagay Wendyy a menm m pran responsabilite m di l ban m ranje chapo m, gon fristrasyon ladan. E m toujou di li nòmal pou yon moun fristre. Men se kòman w jere fristrasyon an. E se yon bagay tou, petèt m ka konekte avè w sou sa w di a pi devan, ban m fin fè apwòch mwen an. Wendyy vin tankou yon antikonfòmis, ki fè l vin parèt tankou yon mouton nwa. Se kòmsi yon moun yo wè agoch, tout moun nèt wè l agoch. Kòman m ta di sa? Yon nèg ki gen medya pa egzanp, gwo medya, Wendyy pral soti albòm li. Wendyy fin soti albòm li, li fè patwon wikenn li. Li pa pase nan okenn medya al bay entèvyou anyen. Ou panse nèg la p ap fristre? Nèg la ap fristre. E la m di w m ka konekte avè w la, e Venko. Nèg la ap fristre. Nèg sa pa nan Wendyy avè w. Paske gon metòd. E animatè a m pa vle w konprann se mechan non l mechan. Ou ka di tèt ou Wendyy fòkè tou. Paske tout moun nèt fò yo viv la. Ou ka wè l nan ang sa. Men kounye a la, kote bagay la vin parèt dwòl la. Kote bagay la vin parèt dwòl la. Chif misye pral fè yo enpresyonan. E misye gen yon zye sou li ki fè yon jounalis ki di tèt li, si Wendyy vin nan show m nan, m ap fè 100 mil moun kach. M ap fè 80, 50 mil moun kach. M pral dèyè sponsor la, m di Wendyy ap vini, m ap fè yon bèl kòb. Nèg la swaf sa, li pa ka jwenn li. Kounye a la, nèg yo vin di tèt yo yon bagay. Èske misye nan endistri a kounye a la? Kounye a la, ann rete sou menm sa m t ap di a. Ann rete sou menm sa m t ap di a. E, gon bagay ki vin genyen. Sa ki vin genyen an, diskou medya, m panse Wendyy te dwe kanpe l. Paske ou pa an afè a medya tradisyonèl ankò. Ou an afè avèk rezo sosyal. Se sou li ou ye tou. Kounye a la, Avèk medya tradisyonèl, avèk medya modèn nan, moun yo vin, pwopagande dans lan vin fèt pi rapid. Yo ka detwi w pi rapid. E m te di sa yon lè nan yon live, moun pa batay a medya. Se medya k batay kont medya. Moun pa batay a medya. Pa egzanp, Trump pat ka kanpe l batay a CNN. E pou e pa san rezon ou wè Fox plis pwo repibliken, CNN plis pwo demokrat. Se medya k batay a medya. Barcelone pa ka batay avèk jounal pou madrilèn. Li oblije gen jounal pa l pou l fè lit la. Pou pwopaganda dans la fèt lè de bò. Sa y ap frape, y ap touke kòn. Kounya la, lè Sa pou Wendy te fè, si l ta vle, pou misye tankou medya Wendy, bann moun sa yo, Wendy te dwe bouste yo plis. Menm jan pwopagann ap fèt kont, gen pwopagann k ap fèt pou. Nan la, èske medya Wendy fè pwa an fason ekip blogè k ap tire toya? Pa fè pwa. Vin jwenn ankò, gon pakèt lòt animatè e menm pozisyon yo gen, menm lè yo net, yo gen menm prèske menm pozisyon an. Nan la, nèg yo vin jwenn yon, teren an vin nòb, teren an vin, nèg yo vin jwenn yon boulva pou yo atake, e ou pa ta imajine sa, li gen enpak ke l fè, paske sou l, a kou tèm, wi, Wendy lage, boom, milyon views, 2 jou ki dwe fè 2 milyon, 3 jou. Men aprè tann 15 jou 22 jou pou wè. Pandan gen mizik yo ki enteresan. Ann pran egzanp, albòm Wendyy soti a la. E sèl, e sa ke menm anpil moun te gen pwoblèm avèm, di m chinwa bagay sa yo. M ap tande albòm nan, lè m al sou Instagram m tande sa pa bon, sa pa bon. M al sou Facebook sa pa bon, sa pa bon. M di eben mwen k mal tande. M di genlè paske lè sa m te sot nan aktivite, m di genlè paske m sot nan aktivite a zòrèy mwen fatige, m t ap tande bri. M di ban m tande l nan sware. Donk dezè di maten m kouche m ap tande albòm nan. M wè menm efè a. M ap gad, m di Wendyy grandi nan plim li. M di sa k pase? O sa pa bon Dadju, sa pa bon, sa pa. Tout kote w vire wi menn. M di o, m di non, m di non, fò m fè ti analiz sou pwojè sa. Epi, sa m pral di a la, yon bagay ki dwòl li ye. M fè 4, 3 analiz sou bagay mwen di a. M gon moun ki rele m. Moun nan di m, monchè, w ap kraze karyè w, w ap sesi, w ap sela, bon, patati patata, ou panche, ou sesi, ou sela. Pandan m vin santi se anje ki genyen. M wè l ap fè pil videyo sou ou, pa gen moun ki di m anyen. Èske w konprann? Paske mwen menm opak anpil. E m di tèt mwen, yo, gad on, gad on, gad jan misye vin ap ekri kounya. Misye ap banm, misye gon pakèt bagay m renmen lè atis lan fè l. Lè nèg la fè redondans, li mete chak menm mo a nan lòt kontèks, lòt kontèks, m di bagay sa yo pa fasil. M di moun yo pa apresye sa. Tèt frèt. Se pou moutre nou, men sa m vle fè n santi. Sa di, Wendyy kapab toujou, m ap toujou di l, fè kòb, pa rete fè kòb. Men, m panse, misye pral gon etikèt ki rap li te fini yon bon tan. Jan w ap di w la la. Rap misye fini yon bon tan. Misye sisi yon bon tan. Misye ap fè pa la fanbase li gen, fanatik li gen, mizik li yo pa bon. Nan yon moun pral di m relax pa bon, mizik relax la pa bon. Aye di ki e plizyè m pa menm al nan ego trip yo menm. Sa al fè a stand nan pa bon. A medite e a kòman mizik sa rele ankò? Yo pa bon. Lèzòm fòkè. Se pwopagann entans lan. Ou wè pwopagann entans lan? Jan m di la, se yon fòm lavaj sèvo li ye. Li pa sèlman pote yon vibrasyon l ale non papa. Yo ka enkane yon bagay nan tèt ou de yon moun wi menn. Ou tou wè moun nan konsa ay. Gon lè k ap rive, blogè yo p ap bezwen fè okenn travay non. Depi Wendy anonse yap di ah li pa bon. Fanatik li ap kanpe joure anba post moun yo paske yap fristre. Yap pale etou yap annik parèt yo bay misye grenn milyon views la 2 milyon views la etou se fini. E konsa. E di m panse afè medya a jan m di la e pa medya tradisyonèl la ankò. Se menm medya sa Wendy pase ladann nan. Lè l t ap fèk parèt, anpil moun t al tande l nan menm, al nan sibè kafe al tande l la. E li menm kounye a ki la. E menm nèg yo ankò, menm figi sa yo ki kite tradisyonèl la ki fè sa. Esansyèl la Wendy, si Wendy vle mennen yon lit, se kanpe yon medya li menm. Yon medya pro Wendy. Ki anfas medya anti Wendy yo, e medya sa, fò misye soutni l pou menm moun li yo la tou. Pandan moun yo ap kòde, moun sa yo ap dekòde. Se li pou li ye. San sa mèt la, misye pap ka mennen lit la nan mizik jan ap fè l la non. E son bagay m ap pale lontan, depi m avan bagay pwojè 3, m ap pale bagay sa yo lontan. Ke m panse, men bon, gen mechanste ladan l, menm ke Vengo pa vle dakò l. Gen mechanste, gen fristrasyon ladan l. Paske, m panse son chwa men. Yon atis ka deside l p ap jwe pwogram. Yon atis ka deside, e sa fè m di w, misye vin tankou yon moun tou ki fè mizik pou fanatik li yo. Li tou di li chinwa, chinwa, nan tout mizik li chinwa, chinwa. Li fè mizik pou fanatik li yo. Fanatik li yo fin konsome, yo lage pye yo. E tou tout bagay fini. Si w pa antre nan demach lan, ki se soti pwojè, e sa ke m di w lòt frè a pran nan bagay sa l plonje. Soti pwojè, avan soti pwojè, al fè, al nan radyo fè pwomosyon pwojè w jan w konn abitye fè l. Si pou w al nan radyo, ou pale, ou al nan medya, kèk medya an liy la, ou pale, ki va, e menm ke se sanblan k ap fèt, y ap kanpe, yo p ap janm di w pwojè w pa bon, y ap soutni, tout moun ap vin k ap swiv, y ap di w bèl pwojè, al achte, al sesi, al sela, bon. Sa ka fè pwojè a rete. Men si ou kanpe a distans. Epi ou poze. Tout bagay poze. Mwen se, kòman ta di sa? Se kòm si yon moun ki, yon avèg k ap mache san baton, k ap pike, gon lòt dèyè l la menm k ap fè menm bagay la. Ki pral pike k pa wè. Paske metòd la chanje. M panse jan m di l la, m panse se chanjman an ki plis e vire bagay yo. Chanjman an se, kòman ta di sa, medya tradisyonèl la ki pa la ankò pandan misye t ap atake medya tradisyonèl la. Ki pa aktif ankò, nan menm moun sa yo ki vin nan menm sa lap ye a, pandan lap fè, li kontinye fè atak yo. Ki vin kòmsi son flay kap fèt. Nan moun yo vin gen plis aksè kounye a la pou yo fè pwopagand etans lan, yo gen plis aksè pou yo boykote w, yap retire moun sou ou, yap toujou bay yon etikèt, wap wè, malgre tout moun ap joure sou rezo a, tout fanatik ap joure sou rezo a, nou ka wè l avèk Witche e avèk Anie Alerte e bif ki pi lèd la Bedjine kote vye bagay kap pale, pale sou rad moun, pale sou pil bagay moun men wap wè yo di w se chinwa yo majinalize chinwa e chinwa ki bosal e chinwa ki se ti bèt yo rele chinwa yo ba yo non chinwa e yo menm pandan tout fanbase yo prèske gen menm konpòtman men se sou yo wè atak la se gon bagay gon machin e depi yo gentan fin bay li menm jan afè timoun 2000 lan depi w timoun 2000 On ti vòlè, ti bouzen, konsa yo met etikèt la sou yo. Ebyen menm jan. Sa vle di gentan gon etikèt. Sa vle di, m panse, pa gen fè bak, m pa kwè misye ka fè bak. E si nou pral tande sa misye di nan mizik, e sa l ta di a l sensè avè yo. E m menm doute, dènye pwojè misye pral lage la, m di tèt mwen èske misye ap tou anonse yon retrèt. Paske misye di tou. Nan mizik Picasso a lap travay pou retrèt. Bon wap travay pou fè etouye ou vin tankou l konsa. Petèt misye pral met on fen. Pou mwen menm ki tap bèl anpil. Li tap fè m mal pou on rezon. Men li tap bèl pou on lòt rezon. Paske m gon bagay m te di nan on videyo ban m di l la. Lè m di mouri. E pa sèlman lè w mouri fizikman non, men mouri fizikman ladan l tou. Gen moun, fò l mouri pou l viv. Gen moun, fò l pa la pou w pale de li. Pafwa, lè w chita nan yon espas, yo pa wè ki kantite espas ke w konble. Se lè w leve yo wè vid la. E la, m panse sa se yon leson l t ap ye. Men lòt pati a ki fè l t ap bèl la, Men se t ap youn nan pi bon fason. E kòmsi misye t ap fè yon Toni Kroos, misye t ap fè yon Zidane. Pandan li gen pi limyè sou li, li mete fen. Zidane te ka jwe toujou. Toni Kroos y ap flate l, jwe, jwe l. Bon, li te menm te pran yon retrèt. Almay retounen rele l fè jwe yon dènye Euro pou yo, paske l enpòtan, yo konvenk li. Li ta, pa gen moun ki derespekte l sou teren. Misye t ap fè l tankou Toni Kroos, tankou Zidane. Pandan l se atis ki pi enfliyan, li met yon fen. Donk sa t ap bèl pou misye. Vwala, leson ki t ap gen ladann nan. E afè tchou rap la son pyèj li ye rezo. Rezo lite, tchou rap la son pyèj. Tande frè m. Kòm sa m di w la. Son pyèj. Se kòmsi son moun ki vle w soti nan zòn de konfò. Epi k ap ba w pawòl. Sa fèt 2 fwa. Ban m ba w chak kilè sa fèt sou Wendyy ankò. Wè lè bagay lin nan. Anpil moun k ap mande pou Wendyy pale. Kisa w konnen yo konnen? Yo konnen youn nan pwen fò Wendyy, se paske lè l parèt, li siprann moun yo. Ki fè anpil tole. Fanatik li anvi wè l. Kòmsi manman w ki t al nan misyon vini ou kontan. Kounye a la, lè y ap mande misye pou l al pale nan afè Lin nan, e pa kòmsi pou l al bay patisipasyon bay Lin vre, e pa vre. Se pou l soti nan zòn de konfò sa a, pou l pa jwenn fokis la pou lè l ap vini. Anpil moun wè k t ap pote kritik. Kwè m sa m di w la. Pa okenn bagay Lin vre, bagay tout atis vini manti. Yo! M gon frè k pale sou bagay sa, malgre m gon bagay m pral pale sou li la tou, yon dezakò m gen avè l, an palan de Gregory. Misye moutre w jan nou toujou renmen fè fwod, toujou renmen ap manipile. E vre! E vre! Ann di tèt nou, anpil moun di yo gen pwoblèm ak Wendyy pou tchou rap. Ke l pa fè tchou rap. Woulens ap fè tchou rap wi. FM, album Fantom nan. Kote Mèdès la, tchou rap wi, yo achte l. Ja M ap fè tchou rap wi, yo achte l. Gon frè k anba live la la ki gon label la. E tchou rap y ap fè, yo konsome yo. Men Wood Terrib ap fè, ap bay moun tchou rap la, yo, sa yo di a Wood Terrib. Gon ipokrizi. Chwa Wendyy fè, gon bagay m te pale de li deja banm fon ti pale de li ankò. Misye gen yon bagay li renmen fè nan mizik li dènye tan yo epi fò oubyen anafò. Anpil moun manke konprann sa. Yon fanatik tizè rap ka toujou gen kèk ti pwoblèm pafwa sitou nan moman ego trip yo avèk anafò k fèt nan mizik. Ke m ap dakò. Paske w vin santi gon bagay ke w ap tann, gon chema ke w ap tann ke w pa jwenn. Men w pral dakò avè m, mizik chema p ap mennen ankò non frè. On nèg pa ka nan nivo Wendyy pou l ap rap, pou l ap epate moun, pou l ap, oh misye fò, misye son bèt. Non Wendyy pa ka vin nan mizik la di, pa gen moun ki pral challenge sa pou ou ankò frè m. Misye son nèg ki entèlijan li ye. E lè misye di w de biznis l ap fè a, m sonje yon lè l t ap pale bagay sa. E vre, misye entèlijan. Ki flo bout rap rèd ou wè k ap y ap challenge moun ap achte mizik la nan moman la? Ann ale, ban m youn. Fè speed, fè bagay. Lè misye chwazi fè anafò. Anafò se youn nan bagay prezidan ap itilize, avoka ap itilize pou kapte atansyon moun wi frè. Menm mo a. Nan tèt fraz la. Ou konnen lè prezidan ap fè diskou pèp ayisyen, li fin di yon fraz, li tounen ankò pèp ayisyen. Ou konn sa ki enteresan nan sa? Dèyè chak pèp ayisyen, gon pawòl ke w ap tann. Sa kapte atansyon w. Poutèt sa prezidan itilize anafò. Moun k ap fè diskou renmen itilize anafò. Wendyy kòmanse ap fè bagay sa. E mizik sa viral. Mizik sa fasil pou moun chante. Nan mizik aprann nan. Ki fè lè fò, fò, fò ou te fè m swiv ou, m pran twò jan m renmen. Fò te jan m mennen. Fò te viv ansanm, fò, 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 fò. Li alinye yo. Shh. Aprè sa, li fè l nan mizik li fè a Telo a ankò. Se mwen k ap ouvè, se mwen k ap fèmen, se mwen k ap kondwi, se mwen k ap frennen, se mwen y ap repwodwi, se mwen ki egzanp yo, se mwen y ap swiv, donk se mwen k ap mennen. Chak se mwen sa yo, se yon repetisyon nan tèt fraz la pou fasilite mizik la. E se sa k fè kanaval yo fè gwo it tou, paske gen repetisyon nan kanaval yo. Li fè flo a pi senp pou aprann, e avèk anafò la, li eksite w pou w konn flo a, pou w ap tann chak se mwen. M ta gade yon patnè talè a k ap pale, yon patnè, m pa konn non misye, misye genlè chinwa li ye, se gen kontni li toujou ap fè, e li ki te pale bagay endyen an, ok, li ki te di bagay ki endyen an, misye gen bab, bagay sa yo. M pa konn non misye. Gad kòman misye ap challenge mizik e ok la. M wè misye, m di, moun yo poko janm konprann teknik sa Karonti. Misye pa konn flow a vre. Misye la di ok, sa ok, repetisyon an, li konnen li gen randevou avèk ok lan chak fen fraz. Paske l kapte sa. Misye kapte sa. Sa yo, metòd sa yo, se metòd ki rann mizik ou moun aprann li pi rapid, moun kenbe mizik ou nan tèt yo, baton. Ou wè nou pa fè sou Wendy, nou wè Wendy nan mizik, banm melodi, banm kas, banm fanm, banm team, banm nivo, banm klas, banm banm. Wendy fè bagay sa yo ankò, ou pa wè rim pla Wendy fè. Ou wè plane l plane. On tizè rap ap ka toujou gen pwoblèm pou yo di a Wendy plane twòp. A e wou. Bon rap prèske pa gen fanatik ankò. Tout fanatik rap lage yo melanje yo menn. Ou pral vin fè mizik difisil, ki fanm ki pral vin chante mizik difisil pou ou la? Fè speed. W ap fè sa yo. Sa yo pou ti jèn rapè k ap epate moun. K ap, yo, misye fò, misye yon bèt li ye. Wendy pa bezwen w di l bèt ankò. Yon nèg ki konprann ou vin la, e speed ou vin fè. Ya, w ap wè kèk grenn fanatizè ap di w, misye fò wi men. Se yon baka wi men. Y ap vin di w se yon baka. Ou te di w baka, baka, kòm baka pa konn lajan, ou pa nan lajan non. E nou ipokrit. Nou ipokrit. Nou menm k ap mande tchou rap la, men Wood Terrible ap bay tchou rap la. Woulens ap bay tchou rap. Nou pa Jah M ap bay tchou rap. Talè n t ap pale de Deep Music, misye fè yon kolaborasyon la ki gen Jah M Burning e Woulens Strong avèk 2 lòt rapè ankò. Nou pa al tande l vre, nou pa achte. Yo pa mache etou n ap mande yon lòt tchou rap. E kòmsi y ap rale l pou l desann la. Yo di l vin la, vin la, vin la. Manti. Yon pyèj li ye. Yon moun pral pran yon pyèj. Ou koule. Se kòmsi anpil moun ki di w konsa, ah bagay Wendy, bagay rap betiz misye ap fè menn. Mwen menm papa, e defi m tande, e sesi se lòt bò m tande. Defi soti albòm panm, tout silans. Opak m tande, Opak soti albòm panm, tout silans. Konbyen moun k ap swiv Opak? Nouvo chanèl Defi gen an ki pa Evazyon Mizik la, konbyen moun ki follow l? Konbyen moun k ap swiv Krispek? M byen kwè 37 mil moun. Pandan yon nèg ki parèt la ki fè yon mizik drill ki fè hit, li tou pase a 100 K. Pa ipokrit, pa ipokrit nou ye? Ou pa wè sa nou fè, m renmen pale de sa, ou pa wè sa nou fè e nou majinalize Tony Mix pou slogan Timoun 2000 ke l pwomote, menm ke se yon jèn tande ki te vin avè l. Nou majinalize l, Tony Mix ap pouri jenès la. Kounya la, se tematik sa yo rele stigmat reyapwopriye a, m pale de sa deja. Yo di w stigmatizasyon an, yon sosyològ fransè ki di l, m pa sonje non misye, l di stigmatizasyon an, lè w reyapwopriye l, ou reklame fyète w. Pa egzanp, yon moun ba w yon non pote pou l denigre w, ou pran non an, ou mete l an valè. Li p ap janm ka denigre w avèk non sa ankò. Ebyen, Jean Jean Roosevelt ki wè y ap denigre timoun 2000 yo, li fè mizik jenerasyon 2000. Kot tout moralis ki t ap kritike Tony Mix yo? Kisa yo fè a mizik Jean Jean Roosevelt la? Yo fè de mizik sa yon hit? Mizik sa yon bal pa yon bal pa pati non. Men tout peyi a te kanpe y ap di w Tony Mix ap pouri jenès la bay timoun 2000 wi. Tony Mix vann timoun 2000 yo tankou ti bouzen, ti vòlè, ti bagay, jan yo di a. Timoun ki, timoun ki pa bon. Epi, Jean Jean Roosevelt moutre timoun yo, timoun ki dwe al lekòl nou ye, nou ka vini peyi a, nou sezi. Kot tout moun ki t ap kritike e Tony Mix yo? Èske y al bay love la? Nan ann di tèt nou, Tony Mix tou nan te fè mizik tankou jenerasyon 2000. Like de kisa l tap viv. Lè n te di yon frè sa deja nan yon live. Nou kreye Tony Mix. E a Tony Mix ki kreye nou. Bon bagay map ba nou la wi. E nou kreye l. Gen tout, an klè, gen tout atis yo nèt la. Gen BIC la, gen Def la. Gen anpil atis la. Ok, sak pase? Kòman fè se Tony Mix ki popilè konsa? Li k fè tèt li popilè konsa? Non, se frekans bagay la ye. Nou konekte a mesaj Tony Mix lan. Tony Mix pa t annik parèt tou Tony Mix. Tony Mix konstwi tèt li avè nou. Nou konsome l. Pa gen ipokrizi la non Zomò, chapo wi frè m. Pa gen ipokrizi la non. Men bon Venko, ou konnen depi ou pale e lè ou pale ou menm. Yon moun k ap fè ipokrizi. Tony Mix se si, manti. Tout atis yo nèt yo la. Nou gon koneksyon avèk sa n santi ki vibre n nan. Nou jwenn vibrasyon an, baw, gòl. Nan tout atis n ap di ki k ap preche, nou konn ap kritike atis k ap preche vyolans, e mizik drill bagay sa yo. E nèg la yon bon mat li menm ki annik bay tèt li 100 k abone, li menm ki bay tèt li milyon views yo. Mwen m toujou gen ke gen pozisyon m genyen sou jan de mizik sa yo. M toujou konseye moun mwen gen mizik ou pa tande. M toujou di tout antouraj mwen sa. Men nou pral dakò tou se nou se se jan sosyete a ye a. Jan sosyete a ye a, nèg la pran fòm nan, l ale. Paske, m renmen pale de bagay sa. Ou wè, ou wè faktè anviwònmantal lan, Venko konnen sa e bousòl mwen, li m ap pale de li menm m rale zèl 4 mwen papa. Faktè anviwònmantal lan, Li pa gen dout ladann. Lè yon jèn la ki pa gen mwayen, ki wè mizik kòm yon faktori li pral brase ladann, kòm yon izin ke li pral fè lajan. E konsa l wè mizik. Ou pwopoze l 2 pwofil sa yo. BIC a, Tony Mix la pran pwofil, anpil chans pou l pran pwofil Tony Mix la. Sitou si l wè mizik pou l viv. Ok. Poukisa? Paske tout moun ap chache bonè yo frè. Nou ka pa chache li menm jan. Nan yon bagay ke m te kòmanse ap ekri, m rele sa imaj. Imaj lan, se modèl de reyisit yo. Modèl reyisit yo, jan moun yo wè yo. Se menm sa, depi m rive la egzanp sa m ap toujou ba nou, paske se egzanp ki klè pou m bay. Se nan menm sousi sa wè anpil moun met nan tèt yo, ke Brezilyen fèt tou konn jwe foutbòl la. Men e pa vre. Kounye a la, si n pral chita sou sa newosyans yo di, sosyològ yo di, Ou wè chans pou yon brezilyen fè tou konn jwe foutbòl la li minim. Li minik a 15 pousan. Tankou m ta di yon pitit Messi wè gen sans Messi a menm. Sa minim. Men kounye a la n di tèt nou, nan yon peyi ki pa pratike foutbòl. Yon fanmi Brezil pati al viv la. Yo fè pitit la. Ki posiblite pou timoun sa konn jwe foutbòl? Se anviwònman an. Kounye a la, kisa k al bouste Brezilyen an nèt nan foutbòl la kounye a la? Se modèl reyisit yo. Pa egzanp, m al Brezil, madanm mwen ansent, m fè sonografi. Yo di li pral fè yon ti gason, Pele pase nan tèt mwen, fap! Neymar pase nan tèt mwen, fap! Ronaldo pase nan tèt mwen, fap! Modèl reyisit yo wi. E yo k vin nan tèt mwen. Kounye a, tout plan m, se depi piti, pran timoun sa depi lè m ap benyen l, mete balon, benyen balon, kay la balon, al nan makèt achte ti kan, fè pitit mwen ap antrene. Sa w nan tèt mwen. M vle l vin yon milyonè. Paske se youn nan pi bon metòd ki genyen la. E anviwònman an.